Ok, yon gwo salitasyon ak tout moun k ap gad videyo sa. Nan videyo sa nou pral montre w kòman ou ka download flash oubyen firmware pou iPhone, iPad, iPod Touch sou telefòn ou ak sou laptop ou. W ap pase pa Google Chrome. M pral montre nou kòman nou ka fè sa nan ti videyo sa. Ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj lan, jis pou ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage yo. Ok, n ap pati. Tou n ap notifye w ke ou pa bezwen update Chrome ou. Menm lòske Chrome ou pa ta update, ou pa bezwen gen pwoblèm pou w nan update Chrome ou. Ke Chrome ou update, ke l pa update, n ap travay byen rapid, byen fasil. M pral montre w kòman w ka fè sa. Ok. Bon, nou pral kòmanse. Ok, trè byen, n ap monte sou Google. N ap ouvri aplikasyon Google lan. Sa se aplikasyon Google Chrome. Nou pral ekri IPSW. Se IPSW. Ok. Nou ouvri fenèt lan pi laj, nou agrandi fenèt lan. Ok, nou pral nan ba de rechèch lan. Jan m di nou an, n ap tape IPSW. Fè yon ti tann, n ap tann vitès entènèt lan ogmante. Ok, kounye a nou ka ekri l. IPSW. IPSW. Ok, nou fè enter. Ok, IPSW download. Nou klike sou li. Ok, li pral ouvri yon fenèt ba nou ki pral gen tout tip daparèy Apple yo. Ok, nou wè iPhone, iPad, nou wè Apple Touch, Apple TV. Apre sa, nou wè speaker Bluetooth Apple. Nou wè li, Home Apple. Ok. Sa n ap fè kounye a la, si se pou iPhone, n ap di iPhone. Si se pou tablèt, n ap di pou tablèt. Si nou pa konn pou kisa, n ap pral nan do aparèy lan, n ap jwenn modèl li. Epi nou pral anlè a. N ap monte, ok. Nou prale anlè a nan Identify my device. Wè li, Identify my device. Identifier mon appareil. Koneksyon an pa fin twò nòmal. Ok. Ok. N ap antre modèl lan la, fè yon ti tan, n pral nan do device lan, m al chèche modèl lan. Se konsa n ka telechaje li sou Google Chrome, ni sou telefòn nou, ni sou laptop nou. Ke telefòn, ke laptop. Depi nou monte sou Google Chrome, nou ekri sa mwen m di nou ekri la, IPSW an. Nou monte anlè a nan Identify my device. Epi n ap jwenn li konsa. M ap chèche modèl lan pou nou. Di mwen m gen yon modèl ke m vle telechaje flash pou li. M ap chèche modèl lan, epi m ap write li nan ba de rechèch lan, epi m ap fè rechèch lan. Ok, n ap pran yon ti pasyans tou piti. Modèl device mwen se A1395. Nou wè li, m ap idantifye li. Identify my device. M ap klike sou Identify my device. Nou wè l parèt an vè anba. Ok, m fè enter. M fè enter, men m ap reload paj lan paske entènèt lan pa fin twò bon. Gon pwoblèm de koneksyon. This site can be reached. IPHW unexpectedly closed the connection. Try again. N ap avanse. N ap reload li. Ok, kounye a koneksyon an bon, n ap avanse. Men sa m te vle ba nou kòm prensip. Tout sa nou wè ki parèt an vè yo, se son de stock ROM ki legal, ki elijib e ke nou ka restore ou restore device lan avè l. Tout sa nou wè ki parèt an wouj yo anba la, men m montre nou. Tout sa yo se sa ki demode, modèl sa yo, yo demode. Sa vle di firmware sa yo pa bon ankò, sa n ap gade anba yo la. Vèsyon firmware sa yo se son de vèsyon ki pa bon ankò. Initilizab. Ok. N ap monte. Nou wè sa k an vè la, n ap klike sou li. Ok, l ap mache la. Li pral ba nou aksè a download. This firmware is in, this mean that you can restore to it in iTunes Store. Ok. Nou wè la, download. 1 giga 32. 1 gigabyte 32. Nou wè li, m klike sou download, nou wè l parèt la, l ap download firmware la. Nou ka al ouvri l, ok. Nou pral nan opsyon Chrome nan anlè an. Nou klike, nou pral nan download. Lè nou klike sou download, nou wè li, firmware ap download. Paske se konsa nou ka download sou Google Chrome, sou telefòn nou, ak sou laptop nou. Nou pa bezwen 3uTools, nou pa bezwen iTunes pou n download flash pou iPhone oubyen pou iPad oubyen pou iPod Touch. Ok? M panse se byen nòmal. Ni pou Apple TV. Paske se sur. Ok, ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj lan pou ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage. Orevwa, tchaw tchaw, nan yon lòt videyo n ap rankontre.